Kisa w konnen fè sa? Premye seksyon, sa gen la kòmsi m wè wout la bloke. Bon, se yon pon y ap fè Ti Rivyè. Pon an, kounye a la menm, machin ki vin raboure a, yo pote l sou yon trelè. Li pase, li pran fil la. Depi anlè, l koke nan fil la, anlè, anlè, li travèse. L al avè l. Yo, malgre yo kanpe l, yo kanpe l, li pa tande. Sa m pa kont li non, paske se tande l pa tande. Ou konprann? Li pase, li pran l ale. Lè premye poto a tonbe, dezyèm poto sa a tonbe ankò. Kounye a tout nèg yo menm, lè l vin wè sa l kanpe. Lè l vin resi kanpe, li pran ba yo, yo mete akote, yo vire ale. Yo pa janm di mite, moute, yo pa janm di desann. Sa vle di, kounye a revandikasyon ke nou fè, transfòmatè a, nan zòn nan se kèt nou fè. Se kèt nou fè pou nou t achte l. Sa vle di, 3000 dola ameriken li koute nou. Ant tout bagay ou wè k ladan nan yo pou fè l. Jounen jodi a la, nèg yo vini yo kraze l, li ale. Mwen menm m ta renmen konnen, èske y ap kite l konsa, oubyen y ap vin ranje l ban mwen? Kilè sa pase? Kilè sa pase? Sa pase, sa gen 5 jou. 5 jou depi sa pase. Men èske majistra zòn nan konnen ke. Wi, li nan zòn nan, l konnen. Li konnen. Èske se CNE? Èske nou konnen? Ki antite ki kraze machin nan? Ki kraze transfòmatè a? CNE, CNE. Wi. Machin sa, machin leta, prive? Machin leta. Men esklavatis la, sa se yon bagay prive li ye. Esklavatis la, sa se yon bagay prive paske lè m jwenn avèk chofè a, pandan m ap pase yon sablon anlè a, epi lè misye ap leve rès fil la pou l mete anlè, m di misye, a, pa bliye, transfòmatè a, m pa konnen pou poto yo ansanm avèk fil la, men transfòmatè a se yon kèt ke nou fè pou n te achte transfòmatè a. Li di n ebyen, EDH mouri, li pa konn kilè l ap leve, se ri yo ri nou. Nou di enben oke dakò, m ta swete pou sa ta jwenn, pou l ta al nan biwo EDH, ou di mwen se jwenn a majistra pou yo ta fè swivi a pou nou. Li di konsa oke, gen yon nèg k ap travay Ti Rivyè, li va jwenn avè l pou fè swivi a. Li di konsa, aprè l pale, anyen pa janm mache vre. Lè n ap ret tann li, li pase, lè l retounen, li rive bò sous sa la, pi devan la, li di konsa, EDH mouri, li poko prèt pou leve. Sa vle di afè kouran, n pa mele ak sa, n pa bezwen pale de bagay konsa. Ebyen se sa k fè nou fè ti entèvansyon sa, jis pou EDH, ou di mwens ke pou otorite yo, se alò e machin CNE m te wè ki te pote eskavatis la, jis pou yo ka fè swivi pou nou. Paske jan bagay la ye a, menm si pa gen kouran se vre, men transfòmatè a, se kèt nou te fè, se chak moun ki te bay maraton pa yo, jis pou nou te ka achte l. M ta renmen sa ta fèt pou mwen si. Nou te fè plis ke, nou te fè plis ke 1 an san kouran. Nou te fè plis ke 1 an san kouran. Lè nou wè sa ap pase konsa, lè n ap gade gen kouran pou lè n pa ka gen. Nou bat nan zòn nan, nou bat nan zòn nan, nou fè yon bagay, nou achte li pou 3000 dola ameriken. Premye bagay. Li pa byen leta. Se nou ki te kontribiye antre nou menm, ou konprann, pou nou te rann transfòmatè sa sou poto sa. Ou konprann? Mwen te kwè si tout fwa ke nèg yo pase, dayè yo te pwomèt nou wout depi 2021, apre tout mouvman ke nou te fè, yo di n ke y ap vin met 0,40 pou nou, y ap vin ranbleye, anyen pa janm fèt. Èske w konprann? Nou pran l konsa. Men si se sèl transfòmatè sa nou rete kòm resous zòn nan la, ou konprann? M pa rete kwè ke nèg yo ka vini pou yo kraze l konsa pou y ale. Anojou la, yo pa janm vin di n anyen, nou menm ki lan zòn nan. Ok, èske nou al nan CNE, kòm nou di se machin CNE, èske nou al CNE pou nou mande? Okontrè, chofè a pase la sou trelè a, bakolodè a te sou li. Lè n di misye, bon, machin nan fè yon dezas la, li gen kont a rann wi. Misye di n konsa, o pou sa n pa al bare m pi devan pou n di m sa. Sa vin pwouve ke l gon entansyon. E dezyèm fwa, pa fason ke misye pase la, li te ka frape nenpòt moun lan retounen l. Èske w konprann? Lè n pran moto pou n ya pou n chèche rejwenn ansanm avè l, pou n pale ansanm avè l, li lage. Li te gen yon lòt machin ki te avè l, ki fèmen, ki fè ke nou pa ka jwenn ansanm avè l. Kòm etan done ke nou menm nou pa ka rann tèt nou jistis, èske w konprann? Nou chwazi fè yon mouvman pou n konn ki desizyon ke y ap chwazi pran ansanm avèk nou menm ki lan lokalite a. Men pou jis kilè nou bloke wout lan la? Maten an. Bon, se maten an la nou fè ti aktivite a la, èske w konprann? Se jis yon avangou, nou bezwen konn kisa ke y ap chwazi di ansanm avè n, ou konprann, atestanke nou menm pou n chèche konn sa pou n fè nou menm nan zòn nan. Zòn sa a, sou ki komin li ye? Senjan? Senjan disid. Tapyon. Tapyon premye seksyon, komin Senjan disid. Vin non. Vin non.